Vini m ba nou yon ti feedback de kòman m te prepare dine womantik konplis la. Nou gen 2 krab la, se Jorana, Jean Bèna. Ou konprann sa m vle di nou an? Nou retire lavi yo. Ou pran, ou kòmande yon dine nan men, men sa k fè lè m di nou pou nou peye, nou pa vle peye, deja m pa fè bagay yo chè. Men bagay konjele m ap vin ba ou, m achte 2 grenn frèch homard. Ou konprann sa m vle di w lan? Mwen prepare homard. Nan meni an te gen lamb chop, te gen graten pòmdetè, yo te di yo te vle yon ti diri djondjon tout inosan, ou konprann sa m vle di nou an? Konsa la, m fin prepare krab mwen la, m ap prepare lamb chop mwen. Yo te di yo vle l byen epise, so m mete ti marinad ladan l, m fè l byen gou pou yo. Ou konprann sa m vle di w an? M ba yo l well done. Ou konprann sa m vle di w lan, pou yo byen manje sa konsa la. Epi sa w tande a la, m fini, mwen remèt sa konsa. Yo te vle goute chiktay lambi tout inosant lan, m te ba yo l kòm appetizer avèk chips, avèk papita. Ou konprann, se konsa m leve m siye non m. Donk si w gen mennaj ou, ou gen mari w, ou vle yon ti dine romantik, ou vle fè kè l kontan, ou vle pase yon ti moman avè l, kit ou nan Airbnb, kit ou nan otèl, book mwen, rele m, kontakte m, m ap fè bagay, n ap fè bagay, n ap met bagay nan men m. M kite nimewo a la, pa fè fè bèk mwen long, m pa gen tan pou m pèdi.